Maten an nou kontan, nou ansanm. Premye jou nan semèn nan, Yawe ba nou lese pase pou nou la ansanm maten an ankò, pou nou vin di l mèsi pou semèn nan, li te fè nou pase an byen nan aktivite nou yo. An siy de rekonesans, an siy de remèsiman, annou mete nou debou pou nou fè sa. Yawe, Papa nou ki nan syèl la, Dye fò, Dye kapab, Dye reyèl, Dye vrè. Maten an nou kontan pou nou ansanm nan lye sa a, pou nou vin di w mèsi pou semèn nan ou te fè nou pase an byen, ou te pwoteje nou, ou te gade nou, ou te dirije nou, pèmèt ke nou tounen la. E a chak fwa ou ba nou lese pase pou nou reyini ansanm, se yon privilèj ke nou genyen, ke nou pa dwe rate l. Mèsi pou tout byenfè ke w te fè pou nou pandan semèn nan. Nou kontan lè nou nan lye sa a pou nou vin di w mèsi, pou nou vin ba w glwa, paske se pa nou ki met tèt nou, se ou menm ki te chwazi nou lè nou te vin aksepte lèzeleman. Nou te konvenki ke Pitit ou Jezikri te mouri, e li te antere, e li te resisite, e li te aparèt. Nou t al batize nan dlo, ou te ajoute nou nan lye sa a. E nou pi kontan lè nou konnen nan chak vil e vilaj se menm travay sa a k ap fèt, legliz ou reyini pou yo kapab di w mèsi, pou yo adore w. N ap pwofite mande w padon pou peche nou te komèt devan w, jan nou te panse nou pa t dwe panse, aksyon nou poze nou pa t dwe poze. Nou si e sèten nan non Pitit ou Jezikri w ap padone nou. Mèsi pou frè Wesner ke w plase nan mitan nou a Pòtoprens, ou ba l kapasite l kapab ale nan lang ke w te itilize pou l kapab enstwi nou. Maten an nou leve l devan w, n ap kontinye priye pou li menm, rechèch ke l ap fè, e w ap toujou beni ni, w ap beni fanmi li. E nou konnen pa gon cheve k ap nan tèt li san se pa volonte w. Mèsi pou tout manm legliz yo k konnen se yon nesesite pou yo la a, yo abandone tout aktivite yo, yo gon bagay y ap chèche. E sa y ap chèche a pa lòt, se pawòl ou yo bezwen konprann pou yo kapab pèsevere ladan li, pou yo kapab gen asirans lavi etènèl. Nou leve sila yo devan w ki gen pou vini, ki nan wout k ap vini, nou mande w a gade yo, pwoteje yo, pèmèt yo rive an byen. E sila yo ki malad, ki p ap kapab avèk nou, nou pwofite leve yo devan w. Nou konnen si se volonte w, atravè medikaman ke y ava pran nan pwochèn reyinyon, w kapab avèk nou. Mèsi pou moman sa a nou pral pase ansanm. Sèvis adorasyon ki gen pou fèt, pèmèt ke nou rete nan modèl ke w ba nou, kapab aksepte sen pwen sa a nan men nou. Nou leve peyi Dayiti devan w, nan moman sa a, k ap travèse yon moman difisil. Nou konnen se sèl ou menm ki kapab bay lapè. E lè w bay lapè, ou bay li nèt. Mèsi. Mèsi pou tout byenfè ke w fè pou nou menm. Nou leve lèzouvriye de legliz, lè dyak, lè predikatè, nou leve tout devan w. E travay y ap antreprann nan, se bon travay yo met tèt yo, e rekonpans yo pa lòt ke lavi etènèl. E si nou priye w konsa maten an, nou pa priye w antanke moun ki bon, antanke moun ki diy, se nan non Jezikri nou priye w, li menm ki viv e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn.